Bonjou, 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 se Alan ATF. Jodi an, m ap prezante nou gwo bout tonton atis sa ki se D-Perfect. D-Perfect de son vrai nom Jameson Danger. Atis la gen sèlman 22 zan, men a 22 zan sa, li deja fè anpil, anpil bagay nan endistri mizikal la. E jan nou ka konstate, se yon jèn ki rive sou prèske tout kouch de moun nan sosyete a. La a n ap gade yon fanatik li ki kontre avè l. E fanatik lan kontan, li anbrase atis lan, l ap esplike l kòman l konn wè l, kòman l konn wè l nan videyo, lè l ap chante, jan l renmen l, li gen emosyon. E li pa ka gade atis la nan je l, kontan wè atis la, l anbrase atis la. Se konsa lè w ap fè bagay ki pozitif. E atis lan di sa souvan tou, lè l souri, li santi l byen. N ap gade demwazèl sa, li rele Val Missou, ki se mennaj D-Perfect. Mennaj D-Perfect kote yo t ap viv ansanm anviwon 3 zan. Men, domaj, se youn nan relasyon ki kraze pandan ane 2019 la. Se 2 moun ki te gen anpil, anpil bèl pwojè, jan nou ka konstate, nou ka wè gen yon vi. Atis lan ap fè moun souri, pandansetan tou, li mete tristès nan kè moun tou. E se sa k lavi, jan n ka gade, moun yo vrèman sanble, men sa rive nan wout, relasyon an kraze. Pou le moman, D-Perfect di ke li poko ap montre nouvo mennaj li an, e li vle plis fè bagay yo konnya sekrè pèsonèl. Se te D-Perfect ou Jameson Danger. Pa bliye abòne paj la pou w ka toujou jwenn tout dènye enfòmasyon yo. Se te Alan ATF, mèsi.